Èske w te konnen gen anpil moun ki chwazi viv yon vi mizerab paske yo pè pou sosyete a pa jije yo? Gen de moun nan, li nan travay, l ap soufri, li pè chanje travay paske 3 dènye ane yo li chanje travay a. Si kounye a y ap di, oh entèl ou chanje travay twòp ebyen se yon moun enstab. Moun nan nan relasyon ki p ap mache pou li, moun nan pè wonp relasyon an paske li pè jisteman pou yo pa di, oh, entèl, entèl divòse, entèl kite avèk entèl, entèl pase konbyen moun. Ok? So, moun nan pè lanse yon biznis paske li di, oh, si m echwe, yo pral di m se yon echèk. Oh wi, gade jan m t ap ouvè kò m, patati patata, m te pran pòz se yon pakèt bagay. Donk, gen anpil nan nou ki jisteman pa fè pwogrè nan vi a, ki pa viv yon vi epanouyi, se paske nou sousye twòp de sa lòt moun pral di nou.